Anpil nan nou panse ke Kenyen yo t ap vin sove nou. Jiska no jou. Yo di operasyon fèt anwo, operasyon fèt anba. Anyen pa janm pase. Kòman, n ap tann mwen? Espwa w se nan ou l ye, mèt. Atansyon! Espwa m se nan mwen. Pou pwoblèm mwen gen sou do m, lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Swiv mwen. Mèt! Mèt! Kisa w gen, Kèkè? Mèt, pou sa mwen wè k ap pase sou rezo sa la, mèt, mwen santi nou nan fènwa, mèt, mete limyè sou nou, mèt. Wi, mèt, mete limyè sou nou. Nou bezwen limyè. Wi, mèt. Men de kisa nou bezwen limyè? De lanmou, mèt. Nou vle m pale nou enpe de lanmou. Wi, mèt. Nou santi ke nou nan fènwa? Wi, mèt. Men sa pou nou fè. Si w gen yon madanm, ba l lajan. Ou menm, toujou ba madanm ou lanmou. Ou menm, si madanm ou pa renmen gason, si l chwazi avè w, rezève fanm pou li. Men mèt, si m gen lanmou, m bay madanm mwen lanmou, m pa gen lajan, èske l p ap twonpe m pou sa? Se sa menm, Kèkè. Sa vle di, nenpòt sa w fè pou fanm nan, Kèkè, kanmenm, li gen yon dènye zèl kat pou l file, pou l di w pa t janm fè anyen pou li. Ou gen lajan, ou ba madanm ou lajan, l ap twonpe w ak yon nèg k ap ba l lanmou. Ou ba madanm ou lanmou, l ap twonpe w ak yon nèg k ap ba l lajan. Pa gen anyen w fè pou fanm menm ki ta sipoze alèz. Lapè avè l. Lapè avè w tou, mèt. Byennere chak grenn moun jounen jodi a k ap pran swen madanm nou, k ap fè ti zonyon pou madanm nou, menm jan ak Atò. Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, wi gason, bwè dlo. Fè zonyon, mèt. Se sa menm. Bon, si m pa gen tè, m pa gen jaden pou m fè zonyon, jan m ap fè fè l, mèt? Atansyon, Kèkè. Gen de bagay ke nou p ap touche, men sèl sa m ap di w, lè n ap fè lanmou, fòk nou toujou kochon nan fè lanmou. Lanmou kochon, mèt. Se sa menm. Mèt, pa bliye, kochon toujou ap benyen nan labou. Menm si l ta fin benyen kounye a la, l al woule kò l nan labou ankò. Li manje tout sa l jwenn, ata menm twalèt, sa vle di s on lwa k di si m a on fanm fò m manje kaka l. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Lè w fè zonyon kèkè ou pa manje kaka l. Atansyon. Men mèt, pa bliye toujou gon dènye grenn pwa. Bay la. Wi. Enben jan w ap pale a kèkè, katò manje grenn pwa a? Lontan sa, lè l griyen dan l apre l te fin fè l, w ap pran anpil ti moso pwa. Atansyon kèkè, menm si l ta griyen dan l kèkè, ou p ap jwenn okenn grenn pwa, paske l ap foubi dan l apre l fin fè zonyon kèkè. Byennere chak grenn moun ki gen ti mennaj yo, ki gen ti madanm nou pou l pa kite nou, ki k ap fè ti zonyon pou li. Men atansyon, menm si nou fè zonyon pou li, l ap kite nou. Mèt la, menm si m ta gen yon bèl fanm m renmen n anpil, depi se zonyon l di m fè pou li, m ap joure l mèt pay m pa nan manje kaka. Sa se ou menm ki konnen. Gade kato k ap fè zonyon yo kite l. E nou menm? Sèl sa m ap di nou, lanmou kochon, pawòl selèb de papa rap la. Pawòl selèb papa rap la, papa rap la manje kaka. Se sa menm. E de chantè pale.